Byenvini ak nouvo videyo sa a ke m pote pou nou. Nan okazyon sa a, m pral montre nou kijan n kapab arive mete kòd sou konvèsasyon WhatsApp nou. Byen avan ke n kontinye, m ap envite nou pou n abòne ak chanèl la, pou n kite yon like nan videyo a si n renmen sa k ap fèt la, e pa bliye kite yon kòmantè pou kapab ankouraje nou. Pou kòmanse, nou prale sou Play Store, nou pral telechaje yon aplikasyon k ap pèmèt nou fè sa. N ap chèche Play Store. N ap klike sou li. N ap al ekri non aplikasyon. N ap ekri Lock for WhatsApp. N ap klike sou li. Men anlè a, n ap klike sou li. N ap klike sou enstale. N ap kite l fin enstale. Pandan l ap enstale, m ap pwofite envite w pou m di w ankò pa bliye abòne ak chanèl lan pou w kapab ankouraje nou. N ap klike sou ouvri. N ap kite aplikasyon an ouvri. Menm kote w ouvri l la, l ap mande w pou mete yon kòd 4 chif. W ap chwazi yon kòd ki fè w plezi oubyen yon kòd ou konnen w p ap bliye. M ap mete kòd pa m nan mwen menm. Lè w rive la, l ap ba w opsyon pou w anrejistre kòd sa sou email ou pou si w ta rive bliye l. Si w vle w ka fè skip, sa vle di w p ap anrejistre l sou email ou. Si w vle anrejistre l sou email ou pou si w ta bliye l pou w ka jwenn li sou email ou, w ap fè set up. Epi lè w rive la, w ap antre email ou. Mwen, m antre email mwen. Epi m fè save. Epi lè w rive la, l ap mande w pou w ba l otorizasyon. W ap klike sou li. W ap klike sou li la. Epi w ap klike la. W ap aktive l. W ap klike sou OK. E w ap klike anba la, w ap aktive l. Kounye a la, ou pral chwazi konvèsasyon WhatsApp ou vle mete kòd sou li a. Lè w rive la, w ap klike sou ti sin mwens sa anba a. L ap redirije w sou WhatsApp dirèkteman. Kounye a la, lè w rive sou WhatsApp, w ap klike sou konvèsasyon ou vle met kòd sou li a. Pa egzanp, mwen menm, m ap eseye met kòd sou sa a, m ap klike sou konvèsasyon sa a. M klike sou li, la w ap wè l tounen nou sou aplikasyon an dirèkteman. Sa vle di la, konvèsasyon sa a gentan gen kòd sou li nòmalman. M ap sòti sou aplikasyon an, m ap fèmen WhatsApp la. Epi m ap pral tounen monte sou WhatsApp. L ap mande nou kòd la, n ap mete l. N ap sòti sou li ankò. N ap tounen monte sou WhatsApp. N ap mete kòd la. La w ap wè si m klike sou yon lòt konvèsasyon, li p ap mande m kòd. Nenpòt konvèsasyon m klike sou li, li p ap mande m kòd. Men lè m klike sou konvèsasyon m te met kòd sou li a, la w ap wè l ap mande m yon kòd. N ap antre kòd la, lè w fin antre l, w ap wè w ap monte sou konvèsasyon an nòmal san pwoblèm. Sa te fè m plezi pou m te pot videyo sa a pou ou. Pa bliye abòne, pataje videyo e kite yon kòmantè pou di nou sa w panse. Tchaw tchaw.